Ann Gade. Ann Gade se brase lide sou chimen klète nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann Gade se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann Gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade w. Ann gade! Téléspectateurs, bonsoir chacun d'entre vous. Très heureux depi ke nou tounen lakay ou, nou lakay ou la a. La première sortie, notre premier numéro Ann Gade pour cette année. Sam. Iji. Monchè, se pa two ta, e malgre ke yo di aprè le roi, ou pa ka di meyè ve, nan emisyon espesyal sa a, m swete w meyè ve. Bon, mwen menm, m resevwa l tou e m ap fè menm bagay la tou, m swete w meyè ve tou. E n ap pwofite pou nou swete tout telespektatris, telespektatè k ap gade nou la yo, tout, an nou di entènot yo, tout fanatik Ann Gade yon meyè ve, kwake, mwen menm m gen tandans pa vle di sa. Rezon, chak fwa w di meyè ve, ou gen enpresyon chak ane, ane yo gen tandans a vin pi mal, men pa tradisyon e par amour pour nos fidèles téléspectatrices, téléspectateurs, donk n ap di yo yon bòn ane e nou swete ke bagay yo amelyore. Nou swete sa. Egzakteman. Telespektatè, nou wè premye nimewo pou ane a, nan ki dat ke l sòti, nan yon dat ki ekstraòdinè, yon dat ki si enpòtant, byen antandi. Jounen jodi a, kòman Ann Gade pral demare? Nou gen 2 envite. Premye envite a se yon sikològ, dezyèm envite a se yon sosyològ. Kisa nou pral pale? Jounen jodi a, nou pral fè yon ti pale de yon dat ki te fè anpil trajedi ann Ayiti, ki se tranbleman de tè ann Ayiti 12 janvye. Nou konnen n ap pran yon poz, n ap obsève poz la, n ap tounen talè. Non pa m se Irèk Jeune. Mèsi tout moun. Se emisyon pa w la, Ann Gade. Situé au cœur de Pétion-Ville, Casabel vous offre absolument tout pour votre maison. Vous y trouverez un large choix d'appareils ménagers, fours, réfrigérateurs, climatiseurs, génératrices et inverters et batteries de grandes marques et aussi des meubles dans une multitude de styles pour la maison et le bureau. Pour l'aménagement réussi de votre cuisine, salon ou jardin, passez sans tarder chez Casabel. Vous rendrez votre maison et votre bureau aussi uniques que vous. À Casabel, les prix sont vraiment imbattables. Casabel, angle rue Grégoire et Darguin, en face de l'ancien immeuble Haitel. Téléphone 38 80 34 06 et 36 40 64 23. Casabel, la qualité à petit prix. Ann Gade. Ann Gade se brase lide sou chimen klète nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann Gade se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann Gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade w. Ann gade! De retour après la pause. Kòm m te di w deja, jodi a, se yon dat ki si enpòtan, yon dat trajik. Nou p ap sispann swete mè kòdoleyans a tout moun ki rive nan dat sa a, ki te gen fanmi yo viktim nan 12 janvye, ki kontinye ap kriye. Envite nou jodi a, se Kervens Villefranche. Monchè, li pa two ta pou m ta di w meyè ve. Meyè ve a ou menm tou. Mèsi paske w aksepte envitasyon an. Kervens, meyè ve. Nou trè kontan gen w avèk nou. Mwen menm tou, se tout yon plezi pou mwen, m avè nou. Vwala, e sikològ Villefranche, jodi a nou nan yon dat ki gen anpil trajedi ann Ayiti. Si chif yo pa twonpe non Sam, dènye resòti CNN, m kwè ke nou te genyen apeprè 316 mil moun ki pèdi lavi yo nan dat ki se 12 janvye 2010. Nou genyen apeprè 300 mil moun ankò ki te blese, 1,5 milyon ki te sanzabri pwovizwa. Jounen jodi a, nou pral kite w pou w entwodui tèt ou, etan ke ou pral di nou kisa w panse de chif sa yo, jounen jodi a ki se 13 janvye 2007, 7 an aprè, kòman w wè sa? Alò, 13 janvye 2017, alò. 2017, byen antandi, 7 an aprè. Yeah, mèsi. 7 an aprè. Eben, 12 janvye an, se yon evènman twomatik, se yon gwo katastwòf. E se sa yo rele yon evènman san w pa t atann ki vini. e ki mennen anpil mò, anpil kadav, e te gen anpil moun blese, te gen yon ogmantasyon tou de popilasyon moun ki genyen andikap fizik anndan peyi an, paske te gen plis anpite, gen de moun ki te kwense anba debri, yo te oblije a yon moman done swa koupe yon manm pou yo kapab libere yo, genyen tou ki te oblije, yo te oblije anpite yo paske pati manm lan te gentan kòmanse gangrene. Donk 12 janvye an se veritableman yon evènman ki pran anpil tan pou l sikatrize. Jiska prezan gen de moun ki pa sikatrize blesi ke 12 janvye an reprezante an. E bon, mwen menm mwen swete ke nou pa reviv yon 12 janvye ankò. Lè m di yon 12 janvye ankò, wi n ap toujou gen tranblemanntè, men mwen ta swete ke nou pa nan tranblemanntè ki osi meurtrier, ki fè tèlman de dega, k ap retade peyi an, ki deja prèske fin depafini, ki prèske prale nèt, men lè evènman sa yo rive, yo fè peyi an pa avanse ditou. Bon, e psikològ la, e m panse youn nan bagay ki enpòtan, n ap pale de tranbleman de tè, nou pa premye peyi ki, ofèt, ki fè fas avèk tranbleman de tè, e m pa kwè nou se dènye peyi k ap fè fas avèk li tou. E, ofèt, se de bagay ki rive, e pa rapò avèk pozisyon nou tou, e pozisyon tektonik e tou sa, donk, se de bagay n ap toujou ekspoze avèk yo menm. An prensip, lè yon popilasyon viv yon tèl katastwòf, sante mantal li, kòman sa vin ye? Yon tèl katastwòf, èske nou kapab di moun yo, moun ki viv sitiyasyon sa, èske yo nòmal apre sa? Èske yo anòmal ou dimwens sa k pase menm apre yon tèl katastwòf? Alò. Jis avan sikològ, pa bliye ke ou te rate ti prezantasyon, paske fò w konn kiyès ki avèk nou. Se Kevin. Wi, Kevin Villefranche, mwen se psikològ, mwen genyen yon fòmasyon psikotwoma, donk mwen travay nan kesyon twoma, nan kesyon priz an chaj moun ki sibi twoma. Donk lè m ap pale de twoma, nou pa p pale sèlman de 12 janvye, n ap pale de tout evènman twomatik ki pral devlope twoma. Ok, tankou kidnaping, tankou siklòn Matthew an pa egzanp, tankou vyòl, tankou ensandi, ok, dife, ok, tout sitiyasyon kote ke te gen danje lanmò, swa pa pou yon moun dirèkteman li te viv danje lanmò an, ou di mwens, swa se moun nan li menm ki an danje de mò, ou di mwens li viv li, e kote ke moun nan te nan yon sitiyasyon kote ke sitiyasyon twòp pou li. Ok, donk, mwen travay nan sans sa, mwen travay avèk lekòl, avèk koup, ok, pwoblèm santimantal. Bon, an gwo. Se sa Kevin Villefranche. Bon, se sa m ka di la. Se yon kesyon ase difisil tou. Ok, vwala. Anben, ou mèt kontinye, ou mèt reponn a kesyon kòlèg la. Wi, kesyon lan, se te pa rapò jisteman a lòt peyi ki abitye genyen yon evènman konsa e kòman moun yo ye apre sa. Egzakteman. Jisteman. Pa rapò a sa, gen de aspè. Genyen lè evènman an fèk pase, sètadi si n ap pale de 12 janvye pa egzanp, nou pral pale de 12 janvye an, tranblemanntè lan pase vè 4 è 50, 53, se sa? 4 è 53. 53, ok. Donk nou pral pale kounye a la moman apre a. Moman apre a, nou nan 12 janvye nan lasware, 13 janvye, jis petèt menm nan yon mwa. Nan moman sa a, moun yo gen yon ansanm de senptom ke yo pral santi. Tankou, moun yo pral di w, èske w santi l? Bon, se vre ke 12 janvye menm, te gen plizyè replik. Men gen de moman ke moun yo pral di w èske w santi l, pa gen replik tout bon. Ok, se sa, sa rantre nan kategori de senptom ke yo rele revivisans lan. Kote ke moun nan gen enpresyon ke l ap reviv evènman an. Ok? E tandi ke evènman pa egziste vre nan moman sa. Nan moman sa, evènman an pa la. Ok? Donk, revivisans, li gen ladan kochma, moun nan ap reve sitiyasyon an, evènman an nan nwit. Ok? Men se kòmsi se evènman an ke l ap reviv. Revivisans. Genyen yon lòt kategori de senptom ke yo rele evitman. Moun nan pa vle ni pale, ni wè, ni an kontak avèk anyen ki kapab raple l evènman an. Donk evitman. Moun nan gen dwa kote evènman an te pase l lan, li di l p ap janm pase la ankò. Li pa vle tande moun k ap pale l de sa. Ok? Evitman. La se de gwoup de senptom. Donk gen plizyè gen plizyè manifestasyon ke evitman an ka genyen. Ok? Aprè sa, gen yon twazyèm kategori de siy, se ipèvijilans anksyez. Ipèvijilans anksyez lan, se le fèt ke moun nan li sou gad li. L ap veye. Sètadi ke, an m pran yon egzanp avè nou, si n ap rete nan 12 janvye an, moun nan, baryè lakay li, bon, baryè vwazen an, konn ap tire a minui ou inè, paske gen pitit vwazen an k ap antre byen ta, li pa janm tande l. Men nan peryòd sa a, e pa menm baryè akote an non k ap tire a. Gen 2 lòt kay ki separe l. Li tande baryè an, li gentan, li gentan reveye. Jisteman, paske jisteman, l ap veye. L ap veye. Donk se kategori senptom sa yo an prensip ke moun nan pral santi tousuit aprè. Nyans lan, se ke lè moun nan santi l tousuit aprè an, li nòmal. Tout siy senptom sa yo ke m eksplike la a, se de senptom ki nòmal tousuit aprè evènman an. Sa k fè sa? Aparèy psichik lan tankou aparèy dijestif la. Yon konparezon m ap fè la. E gen de manje lè w manje ki pran plis tan pou l dijere ke lòt. Gon seri de pate yo vann nan lari an, lè w fin manje l, yo gon seri de ji ke yo fè, lè w fin manje l, ou kore. Ji atomik yo. Atomik. Enben, ou kore pou nenpòt plizyè è de tan. Ok? Men ki pral diferan si w pran yon ti soup. Yon ti soup pen, ou konprann? Li gen yon ti aperitif ki pral dijere byen rapidman. Ok? Donk, menm jan an, aparèy psichik lan, li nouri l li menm de sitiyasyon. Donk, gen de sitiyasyon ki pral pran plis tan pou l dijere. Donk, nan peryòd touswit apre evènman twomatik lan, sèvo an ap dijere sitiyasyon an. E sitiyasyon sa a, li pi lou ke la plupart des situations, e sèvo an ap reyaji pou l kapab dijere l. Donk, ou gen revivisans lan. Donk, se poutèt sa k fè m di ke li nòmal. Li nòmal ke w gen 3 kategori senptom sa yo. Men, apati de on mwa, lè m di apati de on mwa, la m ap refere m a manyèl ke psikyat ameriken yo, yo rele l DSM, yo menm yo di w apati de on mwa, ou tonbe nan sa yo rele strès pòstwomatik. Alò, touswit apre evènman an, ou nan yon bagay ke yo rele eta de strès egi. Pifò moun ap pase etap sa a pou kont yo. Plis ke 90 pousan popilasyon an, bon, selon rechèch yo, ok, ap pase etap sa pou kont yo paske yo gon kapasite dotogerizon. E se anviwon 10 ou 15 pousan moun ki pral tonbe nan sendwòm strès pòstwomatik ke m ap pale la a. Ok, donk, m pa konnen si mwen plis ou mwen manyen. Donk, gen 2 aspè, gen aspè touswit apre an, e gen aspè pòs lan, sètadi pòs twoma. Pòs twoma, sa vle di apre evènman twòmatik lan, apre twoma a. Mentnan kounye a la, kesyon. 7 an apre, apre yon tèl evènman, mentnan yon Ayisyen, kòman l ye kounye a? Èske li nòmal? Li geri konplètman ou dimwens èske sante mantal li vin kijan kounye a? Bon, si se pa rapò a 12 janvye an, ok, paske plen lòt bagay an Ayiti ki jeneratè de strès e jeneratè de pwoblèm o nivo mantal. Wi, paske lèt mwen, kite m rete w pou yon segond, Kevin, paske jiska prezan, pou m apiye a sa m di a, jiska prezan, ou konnen gen moun ki pa ko janm dòmi nan kay apre 12 janvye a? Ki pwoblèm moun sa yo? Kòman ou ka trete, Kevin? Moun ki pa janm dòmi nan kay lan, se yon moun, jan m t ap eksplike n talè an, sa rantre nan evitman. Li p ap antre nan kay lan pou l dòmi. Ok? Si nou 7 an pli ta, mwen di nou ke nòmalman, apati de 1 mwa, moun nan bezwen èd, e senptom sa yo, si moun nan santi l apati de 1 mwa, se de senptom ki anòmal pou santi l plis ke 1 mwa. Sa vle di, an fen de kont, nòmalman, moun sa ta dwe kareman nan sa yo rele on sendwòm de strès pòs-twomatik, sa ke ameriken yo rele PTSD a. Ok, PTSD, ok. Se menm bagay sa k rive la nan èpòt Fort Lauderdale, misye estime ke se bri ke l te tande nan zòrèy li ki fè ke l tiye tout moun sa l tiye. Fort Lauderdale? Yeah. Wi. Non, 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 misye se yon militè, tip de bagay konsa, ou tande istwa la. Men finalman, èske yon moun E fò mwen di w sa tou, ke si jodi a m ap pale de strès pòs-twomatik, m ap pale de PTSD, se paske jisteman, yo te kòmanse, se, militè yo se premye moun ki kòmanse atire atansyon moun vrèman sou kesyon an. Lè l pral antre nan manyèl, yo pral kòmanse ekri sou strès pòs-twomatik, se sitou apati de militè Vyetnam yo. Ok. Sa vle di, si m byen konprann, se paske moun sa yo fè twòp bagay ki yo kreve. Yo viv de evènman twomatik. Evènman twomatik lan, gen de bagay ki fè ke yon evènman, evènman twomatik. Premye bagay lan, se sitiyasyon de danje de mò lan. Swa ke ou ladan pèsonèlman, ou di mwens, ou temwen de li. Donk, ou wè l ap pase. Mentnan, sa se premye kritè la. Dezyèm nan, pa rapò a sitiyasyon an, ou gon pwofon santiman denpwisans e dorè. Sa vle di ke ou wè bagay la, l ap pase devan w, ou pa ka fè anyen pou li. Sa yo pral fè ke evènman an, evènman twomatiק. Paske de moun kapab viv menm evènman an, youn twomatize, lòt la pa twomatize. Paske jisteman gen aspè sibjektif sa, aspè kòman li menm, èske l te genyen pwofon santiman denpwisans sa e dorè sa. Ou konprann? Donk, on militè se on moun ki wè y ap tiye moun, k ap viv li manke mouri, ki wè sòlda ke l konn ap manje ansanm avè l ap mouri bò kote l. Donk, se on moun lè w sot nan lagè, lè on militè sot nan lagè, li viv lo dorè li. E se sa k fè ke la plupart du tan, Etazini, malgre wè sa rive, yo toujou rekòmande yo kanmenm, pa avan w al antre nan vi nòmal lan pou w fè yon al pase kay psikològ oswa kay yon psikyat wi. Yo toujou rekòmande yo sa. Wi. Vwala, psikològ. Telespektatè, Sam, w ap tounen talè. Telespektatè, w ap swiv Ann Gade, emisyon pa w la, emisyon prefere w la. E non pa m se Iji. Nou pral pran yon lòt poz, n ap tounen talè. Situé au cœur de Pétionville, Casabel vous offre absolument tout pour votre maison. Vous y trouverez un large choix d'appareils ménagers, fours, réfrigérateurs, climatiseurs, génératrices et inverters et batteries de grandes marques et aussi des meubles dans une multitude de styles pour la maison et le bureau. Pour l'aménagement réussi de votre cuisine, salon ou jardin, passez sans tarder chez Casabel. Vous rendrez votre maison et votre bureau aussi uniques que vous. À Casabel, les prix sont vraiment imbattables. Casabel, angle rue Grégoire et Darguin, en face de l'ancien immeuble Haitel. Téléphone 38 80 34 06 et 36 40 64 23. Casabel, la qualité à petit prix. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! De retour après la pause. Kevin, nou t ap pale yon bagay ki trè enpòtan. E Sam, ou ta pral di yon bagay? Wi, m ta pral, m gen yon kesyon pou Kevens. Ofèt, nan gwo peyi yo, jeneralman, lè tranblemanntè yo, gon katastwòf natirèl ki pase, kòman yo jere sa aprè? Ann ta di ke, èske otomatikman sa fin pase, moun yo gen de seyans yo mande yo pou yo ale, yo gen de seyans yo swiv pou yo kapab plizoumwen vin gen yon sòt de reyadaptasyon? Kòman yo jere sa nan gwo peyi yo menm e bò kote pa n tou, kòm etan done ou travay nan domèn nan, ou konn se yon domèn ou konnen byen, kòman nou menm nou te plizoumwen jere sitiyasyon sa nou menm? Paske èske moun nou gen ki te sibi bagay sa yo, èske yo t al kay doktè, èske yo wè yo, èske yo pale avèk yo, èske yo konprann yo, e nan sans sa tou, èske pa gen dè zefè segondè tou pa rapò avèk evenman sa ke yo viv lan tou? Bon, e pou kesyon gwo peyi yo, m poko fè eksperyans on pòs seyis ou on pòs katastwòf nan kenn lòt peyi apa Ayiti vrèman. Donk mwen pa gen twò gwo bagay vrèman ke m ka di, sinon ke kòm genyen de pwotokòl, pa egzanp ann Ayiti, gon patenarya ki fèt avèk anpil enstitisyon entènasyonal, e Nasyonzini, genyen de enstitisyon ki vini ann Ayiti, ki vin pote swen. Donk, travay ki fèt an komen yo, m panse ke se pa de travay ki ta dwe twò diferan e pa rapò avèk Ayiti, sètadi o nivo sante mantal lan. Men avèk yon bemòl, wi, avèk yon bemòl, se ke yo menm, yo konn egzakteman lè tranblemanntè lan pase, evakyasyon an kòman l pral fèt, nan lekòl yo fè similasyon pou timoun yo, men bon, pou swivi sante, psikoloji an, o nivo sante mantal, mwen panse ke yo fè l tou. Nan peyi pa nou, lè apre yon evènman twomatik, kankou 12 janvye pa egzanp, psikològ yo, psikyat yo pa premye moun vrèman ke popilasyon an bezwen. Paske popilasyon an plis bezwen sòti anba debri ke l ladan an, anba dekonm nan. Yo bezwen dlo, yo bezwen manje, yo bezwen yon kote, jisteman, yo bezwen yon kote pou y al, pou yo dòmi. Donk yo bezwen tant, se sa ki priyorite a, lè touswit apre. Men mentnan, apati de 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, lè sa kounye a la kòmanse genyen de konpòteman menm jan avèk moun ou di talè an. Ou di ke li pa ka rantre nan kay. Se li anòmal. M pa konn si w konprann. Paske nòmalman, fò l antre nan kay. Donk, konpòteman anòmal sa yo, se de konpòteman pou moun yo, lè yo wè l, pou yo sinyale l, e pou yo konnen ke moun sa l bezwen èd. Paske depi moun nan rive nan stad sa, se yon moun ki dwe al wè yon pwofesyonèl. Se yon pwofesyonèl ki pou retire l. 7 an apre, ou toujou gen de senptom, ou toujou gen de siy, se ke w p ap ka rezoud li pou kont ou ankò. Bon, m di l la, ou p ap ka rezoud li pou kont ou ankò, fòk ou jwenn yon èd yon pwofesyonèl. Egzakteman. Kevin, emisyon Ann Gade, se yon emisyon karaktè sosyal. Tout moun konnen l, Sam ou konnen l, tout telespektatè yo konnen l. Jounen jodi a, 7 an apre, travay nou Ann Gade, se ke yon moun 7 an apre li pa ka antre nan kay, li ta sipoze al wè yon sikològ. Se poutèt sa ke nou mennen w la jounen jodi a. Nou panse gen nimewo k pral pase nan skrin nan. Kòman w ka ede moun sa yo avèk yon konsèy etan y ap gade la a, etan y ap gade w la a, ki pou ta kòmanse retire bagay ki twomatize yo a nan tèt yo, e kòman yo ka rejwenn nou, ki sa ke nou pral fè pou yo pou nou ta ede yo, piske nou gentan konnen, hey, ti peyi, ti mès. Nan gran peyi yo sa, ap gen asirans, e gouvènman ap peye pou ka al wè yon sikològ pou ta retire twomatis la nan men yo, men kòman n ka ede yo nou menm? Men byen avan, Kevins, avan menm ou fè swivi avèk kesyon IG an, defini pou nou kisa ke yon twoma, yon twomatism, pou ou kapab, ann ta di, mete moun yo dans le bain, paske gen moun ki gen dwa petèt pa konnen tèm nan, sa vle di, ou konnen ba yo gen jagon yo, defini l pou moun yo avan menm ou reponn avèk IG. Alò, yon twoma, se yon chòk. Yon chòk ki. Se yon blesi. Yon twoma psichik se yon blesi psichik. Se yon blesi psichik, se, si m ta fè yon analoji, si n pèmèt mwen sa, an jinekoloji kapab gen yon lezyon o nivo di vajen. Kapab gen yon twoma fizik la o nivo kranyen. Twoma a, se yon twoma psichik, se kareman yon chòk, yon blesi. Men mentnan, yon moun twomatize, lè li viv yon evènman ki genyen karakteristik m t ap pale nou talè la a, sitiyasyon kote ke gen danje de mò lan oswa yon atent a entegrite fizik moun nan, e reyaksyon l pa rapò avè l, reyaksyon de pwisans e dorè ke moun nan pral genyen an. 2 kritè sa yo pral fè ou di ke yon moun li twomatize. Ok? Men mentnan, pa rapò a, se kesyon pa w lan kounye a. Pa rapò, Kisa n ta sipoze fè pou n soulaje moun sa yo, piske yo konnen pa gen mwayen pou y al wè yon sikològ pou yo ta trete, kisa n ka ofri yo? Mwen, gen de sant, gen de sant ki pèmèt jiskaprezan, apre 12 janvye l te gratis. De sant te gratis, mwen menm mwen te travay pandan plizyè ane nan sant psikotwoma ki nan ri Rivyè lan, li te gratis. Ok? Te gen lòt tou, te gen ACF ki te eseye, te gen yon pakèt enstitisyon ki te eseye, ki pa t eseye non, ki t ap bay, ki te angaje de psikològ ki pou bay. Nan moman n ap pale la a, pa genyen sifizaman de finansman. Paske menm kan moun nan pa peye, men pratisyen k ap wè l lan, li menm li, bon, li viv de sa, donk gon moun ki ta dwe peye l li menm. Donk pa gen èd nan moman an la. Bagay senp vrèman pou m di yon moun, si kounya la ou gen siy, ou gen senptom, ou di mwens si w ap gade emisyon an la, ou konn yon moun ki konsa, fòk vrèman ou rekòmande l al wè yon psikològ. Fò w rekòmande l al wè yon psikològ. E kesyon ekonomik lan, se yon kesyon kon ti jan trè difisil la. E mwen admèt ke tout moun pa toujou gen kòb pou al wè psikològ. Men mwen panse ke gen de psikològ ki kapab pa rapò a yon pwoblèm ke l wè yon moun genyen. Mwen menm mwen konn fè sa dèfwa. Ede yon moun. Li ede moun nan avèk sa l ka bay. Men jeneralman, jeneralman yo panse se paske jan de bagay sa yo, yo chè, sa vle di al wè yon psikològ li chè. Èske se yon movèz entèpretasyon ou di mwen sa k pase menm? Èske se chè li chè tout bon vre? Al wè yon psikològ. Èske se chè li chè tout bon vre? Mwen panse ke travay psikolojik koute kòb kèlkeswa peyi a. Kèlkeswa peyi a, kèlkeswa kote w ye, kit ou an Ewòp, kote ke w pral peye l an ewo, e kèlkeswa peyi a, li, m panse ke li koute, li koute petèt plis ke anpil lòt swivi, ke anpil lòt swivi. Men bon, E pa rapò a sa, se sèlman enstitisyon ki nan sektè yo, m panse pou Leta pi ankadre. E ke si genyen de bayè de fon ki ap gade emisyon sa la pou l konprann ke gon bezwen, nou pa ka lage moun yo pou kont yo paske gon bezwen, e bezwen sa fòk li genyen on ti èd, on ti sipò pou yo kapab kontinye ede moun yo. Men pa kont, m panse ke nenpòt ki pwofesyonèl sante mantal kapab li menm, li fè on aksyon bon sitwayen, li deside, li di bon, entèl gon pwoblèm la, m ap gade l, ok, pou evite, pa egzanp, mesye sa k tire plen moun nan èpòt lan la, on moun, olye w kite l al tire plen moun nan èpòt, prefere ke w te wè l, ou sove dè vi. Vwala. Ok. Kevin, lè ap fè n defo paske konnen n gen 2 envite. Sa m ap lanse la, pa bliye ke w ap swiv emisyon Ann Gade, yon emisyon espesyal a lokazyon anivèsè tranbleman de tè la, e kote ke n genyen sikològ Kevin Villefranche ki t ap brase lide avèk nou. Lè a rive, nou pral pran yon lòt envite ki se Doktè Tello, yon sosyològ. Men kisa ke n ap di Sam? Nou pran angajman sa a. Kevin, nou pran l. Paske Ann Gade pa sèlman fè w wè ki pwoblèm ke w genyen san w pa pot solisyon an. Nimewo sa w k ap pase nan screen an. Nou pran angajman an. Ann Gade pran angajman an. An sipò avèk Kevin Villefranche ki se yon sikològ. Ou ka rele nimewo a. Si ke vrèman ou gen pwoblèm, nou menm n ap pran angajman an pou n wè ke n al fè w yon sikològ pou n konnen nan ki mezi sa k ap fèt. Sa w di? Bon, travay nou se sa. Donk, n ap travay, n ap met men ansanm, epi, m panse, jan. Nou gen dwa pa ka pran anpil volim nimewo. Ofèt, travay sa yo, se de travay, m ta kapab di, sitwayen. Yep. Se de travay sitwayen kote, nan sosyete a, nou rekonèt ke gen moun ki pi solid pase yon lòt, gen moun ki mwens solid tou. E nan sans sa, nou menm, nan Ann Gade, nan limit pa nou, nan sa nou kapab, donk nou bay akonpanyman pa nou. E m panse psikològ Kervens Villefranche prè pou l fè menm bagay lan kòm jèn e mwen vle ki vle rantre nan yon dinamik konsa. M vle pwofite pou m fè yon apèl tou, paske gen yon nouvo gouvènman k pral monte, genyen nouvo palmantè k ap antre. Bidjè, nan bidjè nasyonal lan, kòb yo kite pou lasante, se 5 pousan de bidjè nasyonal la. Kòb nan 5 pousan sa a pou sante mantal, se anviwon 1 pousan li ye. Donk apèl mwen, se ke gen bezwen, gade pou mwen kòman n kapab ogmante mwayen pou n bay moun lasante anndan peyi a. Lè w di ogmante, ou vle di kisa? Pou yo ta pase de konbyen a konbyen l ta kapab pase konsa? Bon, fòk yo ogmante l pa rapò a bezwen k genyen. Vire tounen moun ap mouri, paske tou senpleman pa kapab genyen swen a tan pou moun nan. E yo mouri vrèman bètman. On peyi pa kapab ap fonksyone avèk on bidjè kote ke yo mete 5 pousan sèlman pou lasante. Egzakteman. Telespektatè, mèsi. E nou pral pran yon lòt poz, etan ke nou pral switch envite yo. Se ki dènye mo ou? Bon, se te yon plezi pou mwen pou m te ansanm avèk nou. Mwen vle di tout moun ki pèdi moun 12 janvye, ki petèt ankò la ap soufri pa rapò a kesyon 12 janvye an, m vle di yo kouraj, kouraj, e ke yo kapab sòti nan pwoblèm ke yo ye. Mèsi Kevin. Epi m kwè ke telespektatè yo, jan n lanse a, lòt nan semèn nan petèt ke n ap jwenn de ka ki vrèman espesifik, silteplè, espesifik, ki vrèman gen pwoblèm nan, pou n ta fè wè avè w. Mèsi, sa fè nou plezi. Dakò, mèsi a nou menm tou. Dakò. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! Telespektatè, kòm m te di w deja, nou te gen 2 envite jodi a. Se te Kevin Villefranche, yon sikològ, epi nou gen Doktè Tello, Elie Tello. Monchè, mèsi. Bòn ane, kouzen. Mèsi, bòn ane tou. Mèsi paske w aksepte envitasyon Ann Gade a. Kiyès ki Doktè Tello? Bon, Doktè Tello se yon sosyològ, se yon Ayisyen natif natal ki renmen peyi li. E kòm sosyològ, mwen te genyen chans pou mwen fè doktora an Frans, pou mwen fè pòsdoktora Etazini. E aprè mwen deside rantre Ayiti, aprè ke m te ansenye Jenèv nan inivèsite. E jodi a, m ap viv Ayiti, kote m ap ofri sèvis mwen nan diferan domèn, notamman nan sektè sosyal la. Vwala. Doktè Tello, e jodi a n ap pale de 12 janvye. E premyè kesyon ke n gen pou ou, Sam, m konnen w te gen yon premyè kesyon pou ou. Wi. Ofèt, Doktè Tello, nou di w bonswa e nou trè kontan gen w avèk nou. Se yon plezi, se yon onè pou nou pataje plato sa ansanm avèk ou. Mèsi pou envitasyon an. Se klè ke mwen ta renmen di se yon plezi, se yon onè, men jodi an, se avèk anpil tristès, anpil chagren ke m chita sou plato sa a, lè m ap sonje 2 pwòch pa m ke m pèdi nan 12 janvye 2010, sa gen 7 an. E lè m ap panse tou a lòt Ayisyèn, Ayisyen ki pèdi vi yo nan de kondisyon terib. E sa ki plis tris nan tou sa, se kisa ki fèt aprè sa, alafwa pou onore memwa yo, alafwa pou evite ke lòt moun viktim de sa. Donk, sa vin fè ke se avèk anpil difikilte pou mwen ta di ke mwen gen plezi la. Sepandan, mwen remèsye nou pou envitasyon an. Se yon okazyon pou n diskite, pou n echanje, pou n poze de vrè pwoblèm pa rapò avèk jan de evenman sa yo an Ayiti. Men pa rapò avèk, pou m fè swit avèk sa w di yo la, 12 janvye 2010, peyi a frape. Men youn nan bagay ki te atire atansyon Ann Gade, nou menm, nou wè nan peryòd sa ase souvan moun yo plis gen tandans fikse, fokalize yo sou kesyon rekonstriksyon nan peyi an. Donk nou menm nan Ann Gade nou te vle pran kesyon sa an amon, sa vle di gade l plis an pwofondè epi gade l an wotè. E se nan sans sa, nou menm nou di n ap konsidere aspè rekonstriksyon an, men n ap pran l nan yon lòt dimansyon ki sitou chita sou rekonstriksyon de lòm ayisyen. E jodi an la se, nou ta kapab di se rezon fondamantal ki mennen Doktè Tello la ansanm avèk nou, ki pral gade avèk nou, rekonstriksyon de lòm ayisyen. Sa k pase, menm lè nou ta di konsa n ap konstwi peyi an, men si n ap, si nou fin konstwi peyi an, nou pa konstwi moun, nou pa ede moun yo grandi, n ap tonbe nan menm bagay la ankò. Donk, Doktè Tello, jodi an la, Seyism sa ki frape peyi an, se yon fatalite li ye, se fwi iresponsabilite nou, dimwens te gen mwayen pou nou te evite yon bagay konsa. Bon, mwen menm mwen pako ap kòmanse chèche ki bò fot la ye. Sa m ap dabò gade se sa 12 janvye reprezante nan istwa peyi Dayiti. Paske kèlkeswa jan sa ye, menm jan te gen aprè 1804, te gen avan 1804, menm jan te gen avan 1915, aprè 1915, menm jan te gen aprè 1986, avan, menm jan an tou w ap genyen avan 2010, aprè 2010 ann Ayiti. Donk se yon dat kote peyi Dayiti chanje kèlkeswa sou fòm lan. E sa pou nou konprann se ke 12 janvye an, odela de chif yo, paske se klè ke m t ap tande talè an, de chif ki t ap site, plis ke 300 mil moun ki mouri, plis ke 300 mil moun ki andikape, ki blese, plis ke 1 milyon pwen 5 moun ki retwouve yo sanzabri. Ou genyen tou plizyè kay ki kraze, Men, sa pou n gade nan tou sa, ki reyèl e ki grav, dayè nan istwa tan modèn nan, pa genyen okenn katastwòf ki rive atenn yon peyi nan nivo sa a, sou le plan relatif, de maniè relativ. Se premye fwa nan tout istwa limanite, nan tan modèn nan, byen si, kote ou genyen yon katastwòf ki atenn yon peyi, li koze otan de dega nan espas si kout. E sa a, se de estatistik ki montre yo de maniè relativ. Men, odela de chif sa yo, odela de estatistik sa yo, n ap sonje 12 janvye lè l te pase, premye sa pou n gen nan lespri nou, se ke se tout senbòl, tout senbòl otorite Leta yo ki te efondre. Tout senbòl viv ansanm yo ki te efondre. Sa vle di kisa? Sa vle di palè nasyonal la te tonbe. Sa vle di palè lejislatif la te tonbe. Sa vle di palè jistis la te tonbe. E lè ke w se yon sitwayen, w ap viv nan yon sosyete, w ap viv nan yon peyi, e ke w wè nan lespas de kèlke segonn, tout espas ki senbolize viv ansanm yo, ki senbolize sa nou ye kòm Leta efondre, ou pa ka pa ou menm tou santi ou pwofondeman afekte. Dotan plis ke petèt ke nou kab pa sonje imaj ki t ap sikile, pawòl ki t ap di, lè ke nan moman sa a, tout moun t ap mande yo, kote prezidan peyi a? M ta renmen pou nou sonje premyè repons ki te bay konsènan kesyon sa a. Prezidan peyi a pa nan peyi a, li aletranje. Touswit aprè seyism lan, bri t ap kouri, rimè t ap di prezidan an te Sendomeng. M panse sa nou pa ka bliye l. E sa poze yon veritab pwoblèm anndan sosyete an, ki se jisteman kòman nou viv tèt nou anndan peyi sa a. Wi, efektivman, sa ki nan kè kesyon sa a, sa ki nan kè dram n ap viv, ke nou te viv 12 janvye, ke n ap viv jodi a ankò, paske li kesyon de twomatism, dram sa a ki afekte de prè e sitou de prè, men osi de lwen, chak grenn sitwayèn, chak grenn sitwayen ayisyen, dram sa a, pou nou rive simonte l, fòk nou reflechi sou kijan n ap rekonstwi enfrastrikti yo sèt, men sitou lòm ayisyen e la fanm ayisyèn. C'est le cœur de la question. En fait, c'est la question. Kòman n ap rekonstwi la fanm ayisyèn, lòm ayisyen pou ke nou rive fè plis prevansyon pa rapò avèk yon jan devènman konsa, pou nou rive fè plis fas pa rapò a avènman yon tèl katastwòf, e sitou pou n rive ale odela lè sa fin pase. M panse kesyon sa yo, se yo menm ki fondamantal. Yo fondamantal pou kisa? Paske se pa premye sosyete, se pa premye peyi ki afekte pa yon katastwòf natirèl, notamman yon seyism. Men il se trouve que se an Ayiti ou jwenn tout moun sa yo mouri nan espas yon tan osi kout. Dans la même époque, Chili, li te pase Chili tou. Paske, paske konprann byen, se pa seyism lan ki touye moun yo. Fenomèn ki rele seyism lan, tranbleman de tè lan, li pa touye moun. Dayè li pi fasil pou yon moun mouri lè gen yon inondasyon, lè gen yon siklòn, yon ouragan, li pi fasil pou yon branch bwa tonbe sou yo, sou ou pou l tchwe w, li pi fasil pou yon rivyè pati avè w ke yon seyism touye w. An reyalite, sa ki touye 300 mil moun sa yo, se jan nou konstwi. Infrastructure. Se jan nou amenaje espas nou an, jan nou devlope rapò ak teritwa nou an. Se sa ki touye moun yo. E se sa ki pral fè efektivman w ap poze kesyon sa a, èske se fayit de Leta? Èske se iresponsabilite des autorités? Nan yon sètèn mezi, wi. Sa ki pase 12 janvye an, li se ekspresyon fayit de Leta. Men nou pa t menm bezwen sa pou nou te konnen l. Gen anpil statistik ki montre, anpil etid ki montre ke Ayiti klase pami 10 eta ki pi frajil sou planèt la. Gen anpil etid ki montre Ayiti klase pami 20 peyi ki konsidere kòm eta an fayit sou planèt la. Nou pa t bezwen 12 janvye an pou nou te konn sa. Sof ke 12 janvye an vin ilistre de manyè ligibre, de manyè òrib, reyalite sa a ke nou konnen deja. D'où justement la grande question, èske paske nou konnen, sa pral fè nou aji mye? Èske paske nou konnen, sa pral fè nou pote pi bon solisyon yo? M pa fin sur de sa. Wi, pandan w di sa la, e gon kesyon w fè monte nan tèt mwen rapidman. E jounen jodi an la, ou panse si nou ta mande Bondye padon, pèmèt mwen di sa, si nou ta pou reviv yon lòt 12 janvye, ou panse nou t ap viv li pi byen? Nou t ap gen mwens moun ki mouri? M pa fin si de sa non plis non, dayè. Sa se 7 an aprè, ki evolisyon ki fèt? Kisa vrèman nou aprann vre? On a appris quoi exactement? San nou pa twò prese, paske konprann byen, 7 an tou se yon tan kout, hein, dans l'histoire, dans l'histoire de l'évolution de la planète, dans l'histoire justement de la biosphère, 7 an se yon ti jwèt, ann konprann byen. Sa pou nou gen nan lespri nou, se ke jisteman, nou gen de fenomèn natirèl ki gen de sik. Si w pran seyism, tranbleman de tè ke Ayiti viv an 2010 lan, li pa yon fenomèn nouvo. Se pa pou di w se yon bagay ki rive premye fwa an Ayiti. Fò nou konprann byen ke genyen dè etid, genyen dè istoryen ki relate fè sa yo, du temps de la colonie pa egzanp, an 1751, te genyen yon seyism ki frape Ayiti, ki te devaste anpil kote nan teritwa lan, notamman Pòtoprens. An 1842, te genyen yon seyism ki frape peyi an e ki ravaje anpil bagay, jisteman, enfrastrikti dans le Nord. Dayè, se youn nan moman, Lafèriyè te trè afekte. Nou wè sik yo an jeneral, chak syèk bay sou teritwa nasyonal la, antouka sou lil Dayiti, yon seyism majè. Chak syèk. Men kòman w konprann ke an 2010, lè evènman sa a rive, menm non an nou pa t ka rive jwenn? 95 pousan Ayisyen ki t ap viv sitiyasyon pa t konn ki non non pou yo ba li. Yo te panse se te la fin du monde, etsetera. Se paske jisteman, lè nou viv eksperyans twomatik sa yo, nou pa vrèman aprann de yo, antouka nou pa aprann de yo sou le long terme. Sa vin poze yon gwo pwoblèm ann Ayiti, e dayè fò nou konprann byen ke kòm m pale de 1751, an 1755, te gen yon tranbleman de tè ki te frape Lisbòn, ki se kapital Pòtigal. Apati de la, anpil bagay chanje non pa sèlman o Pòtigal, men ann Ewòp e dan le mond oksidantal. Gen yon chanjman de paradigm ki fèt, kote dezòmè yo pa konsidere katastwòf natirèl yo kòm de chatiman diven. Yo konprann byen 12 janvye 2010, lè sa te rive, premye reyaksyon anpil moun se te, a, Ayisyen fè twòp bagay ki pa sa, gen yon bann moun k ap tchwe moun nan peyi sa a, donk Bondye deside l ap fini avèk bout tè sa a, gen twòp mechan ladan l. Sa, se te lepòk jisteman de lantikite, du Moyen Âge e des tan, e sa yo rele le siècle classique. A pati dè Limyè, kesyon sa a chanje nan le mond oksidantal, kote sa yo rele katastwòf natirèl yo, yo lye yo a entèvansyon imèn yo. Il n'y a plus de catastrophe naturelle, il y a des catastrophes d'origine naturelle amplifiées par justement la présence humaine, donc le fait anthropique. Se sa ki reyalite an jodi an nan mond lan. Men an 2010, au 21e siècle, nou rete nan menm chema sa a toujou. E goudougoudou ke n t ap nome an, sa tradui klèman ke malgre tout destriksyon ke tranbleman de tè fè nan peyi Dayiti, nou pa aprann de sa. An 1842, youn nan pi gwo moniman ke nou rive konstwi sou tè sa a, ke Henri Christophe kite pou nou. Jodi an, lè w ale w wè tras 1842 an, ebyen, an 2010, lè l pase, menm ki non nou pa t konnen pou n ba li. Se dramatik. Sa vle di jisteman, il faut reconstruire l'homme haïtien. Reconstruire l'homme haïtien vle di kisa? Li vle di repanse l'éducation en Haïti. Egzakteman. Nou pral tounen sou sa a paske sa trè enteresan, paske nou eksplike pwoblèm yo, kisa k pase. Telespektatè, w ap swiv Ann Gade. Envite nou jodi a, se te de gwo envite, Kevin Villefranche ki te yon sikològ, kounye a n ap brase lide avèk Doktè Tello. Nou pral pran yon poz, n ap tounen talè. Situé au cœur de Pétionville, Casabel vous offre absolument tout pour votre maison. Vous y trouverez un large choix d'appareils ménagers, fours, réfrigérateurs, climatiseurs, génératrices et inverters et batteries de grandes marques et aussi des meubles dans une multitude de styles pour la maison et le bureau. Pour l'aménagement réussi de votre cuisine, salon ou jardin, passez sans tarder chez Casabel. Vous rendrez votre maison et votre bureau aussi uniques que vous. À Casabel, les prix sont vraiment imbattables. Casabel, angle rue Grégoire et Darguin, en face de l'ancien immeuble Haitel. Téléphone 38 80 34 06 et 36 40 64 23. Casabel, la qualité à petit prix. De retour après la pause. Débat intéressant, Doktè Tello. Rekonstwi l'être haïtien, l'homme haïtien. Sa sa vle di? Kòman n ap kòmanse? Premye eleman an se ledikasyon. se edike Ayisyen an, Ayisyèn nan jisteman a sa yo rele la culture du risque. Li pa nòmal nan yon peyi kote ou konnen chak ane gen yon sezon siklonik ki kòmanse de me a novanm pou ke moun ke nou fòme pou konstwi kay pou nou yo, m ap pale de enjenyè yo, m ap pale de bòs mason yo, pou ke yo pa konnen sa yo rele konstriksyon jisteman, ki non yo ba li ankò, konstriksyon, non, e pa parasismik non, antisiklonik. Li pa nòmal lè nou konnen ke n ap viv nan yon peyi ki toujou ekspoze a aleya sismik lan pou ke enjenyè yo, bòs mason yo, pa konnen jisteman gen yon fason pou yo konstwi ki rele konstriksyon parasismik. Fòk nou fè fòmasyon. Li pa nòmal non se de kote w ap fòme de moun, ou fòme yo, lespri yo ranje pou yo pati. Se yon pèp k ap viv dan la partans. Moun nan konstwi sou yon ravin. Ou di l, men poukisa w konstwi la? M pa prete non, e pase m ap pase, m ap fè ti kay sa a la, atandan m jwenn mye. Se konsa nou viv. Nou viv kote nou toujou an partans. Fòk nou aprann tèt nou ke tèritwa sa a nou kondane pou nou viv ladan l, menm lè se pa nou, se frè n, se kouzen n, se fanmi n. Donk se premye eleman, se ledikasyon. Dezyèm bagay jisteman, il fo ke nou rekonstwi lòm ayisyen atravè le territoire. Ou pa ka gen yon tèritwa ki livre a li menm konsa, moun fè sa yo vle ladan l. Il faut que chaque espace soit affecté à quelque chose. On ne construit pas n'importe où. On ne produit pas n'importe où. Ou pa fè endistri nenpòt kote. Tout sa yo antre nan rekonstwi jisteman lèt ayisyen. Se tou le rôle de la science. Paske jodi an, aleya sismik sa yo, genyen etid ki mennen sou yo, fò ke gen yon rapò syantifik avèk yo ki pral pèmèt ke nenpòt timoun ki kòmanse konn pale, konn lavi ka konnen men ki konpòtman pou l genyen de manyè rasyonèl nan yon kontèks kote gen yon tranbleman de tè ki rive, men ki konpòtman, sa vle di fòk tout espas nan teritwa lan o nòm, jan nou konstwi yo o nòm, e se sa k pral fè ou gen konpòtman ki apwopriye a sa. Sa vle di tou, rekonstwi lòm ayisyen se osi repanse lotorite de Leta. Fòk Leta, jisteman, ka bay le ton, ka pran de desizyon, asime yo, asime yo sou le lon tèm. E pa moun k ap vin la k konnen bon m gon manda 5 an la a, m ap fè yon bagay vit fè. La on parle des décisions sur le long terme qui s'inscrivent dans la durée. Paske jodi an tou, nou pwodui de moun ki konnen se evenman yo vin jere, yo pa panse tèt yo kòm de moun k ap jere de politik piblik sur le long terme. Se sa rekonstwi lòm ayisyen, se sa rekonstwi la fanm ayisyèn, de manyè aske nou pi rezilyan, nou pli rezistan pa rapò avèk yon ansanm daleya, don aleya sismik yo, oubyen tou aleya idwometeyolojik yo, paske se chak ane nou ekspoze a sa tou. Sa w panse menm ki fè Ayisyen pa renmen peyi a menm? Pa renmen peyi, pa renmen peyi sa, paske. Ayisyen an renmen peyi l anpil wi, etonamman. Dayè se lè Ayisyen an aletranje wi pou w wè jan l gen nostalji peyi l, jan w wè l ap goumen pou l tounen, sof ke li pran nan yon seri de pyèj, de rezo ki pral fè ke l difisil pou retou l an fèt san twomatism. Ayisyen renmen peyi l anpil. Dram nan se ke se nou pran nan yon pyèj ke m rele l'hégémonie du provisoire en Haïti. Nou pran nan yon eto kote depi loksidan tabli rapò a bout zile sa a, li fasone l yon fason, les conquistadores fasone l yon fason ki pral fè tout rapò a espas sa a se yon rapò ki baze sur le provisoire. Non, vwala, vwala la où ou pral jwenn justement le cœur du problème, il est là. Vwala, vwala la où j'en suis. M ap pale la de moun ki gen des pouvoirs de décision nan men yo, moun k ap deside ki direksyon peyi a ap pran. Mentnan, lè n ap pale de renmen peyi, li dwe manifeste par des actions bien précises et par des actions concrètes. Se tout sa moun ki gen des pouvoirs de décision nan men yo, y ap fè yo, ou wè se pa de bagay ki vrèman nan benefis peyi an, la, est-ce qu'on peut parler de l'amour quelqu'un? Au 19e siècle, il y avait un débat, il y avait un débat sur à qui va le pouvoir. Le pouvoir au plus grand nombre ou le pouvoir au plus capable. Exactement. La question, ce n'est même pas de l'amour. Il faut pas oublier que les chemins de l'enfer sont pavés de bonnes intentions. Defwa gen moun k ap pran desizyon avèk anpil lanmou nan kè yo pou peyi an. Sof ke se desizyon k ap mennen peyi an a labim. Se sa ki dram nan. Ou pa ka di moun nan pa renmen peyi l. Moun nan konvenki. Sof ke il n'est pas capable ou elle n'est pas capable de prendre les bonnes décisions. Doktè Tello, malerezman lè a fè n defo, fòk nou ale, fò n klotire. Telespektatè, deba a bèl. E m panse ke se pi bèl emisyon nan sans pa non Samuel, Ann Gade te ka pote, men malerezman lè a kout fòk nou fini. Maître Tello, ah, I'm sorry, Doktè Tello, dènye mo w, kisa ke n ta dwe di moun yo la a, on ka konsa lè l ta repwodui, sitou avèk Ayisyen ki pa renmen peyi yo, ki dènye mo ke n ap di yo la a? Bon, dènye mo mwen se yon vrèman yon panse espesyal e de senpati pou tout moun jodi an ki an soufrans, ki an soufrans, ki gen du mal pou yo fè dèy, yo gen, paske se di pou fè yon dèy, sitou lè n ap sonje jan yo te trete kò viktim yo, jan yo te trete anpil, gen moun ki pa menm konnen kote fanmi yo ye, e kote moun ke yo pèdi yo ye. Donk, pou moun sa yo, mwen konprann doulè nou, mwen viv sa tou, e mwen solidè avèk nou. E dènye mo mwen, se ke fòk nou dakò gen desizyon ki pran pou ke dram sa a pa repwodui ankò. Fò n dakò ke Leta, li genyen otorite pou l deside, pou l mennen bak sitwayen an. Se sa le contrat social. Leta garanti pwoteksyon w, sekirite w, men an retou, ou ba l on ti kras nan libète w. Se sa le contrat social. E se kontra sosyal sa a pou n rive jisteman konsolide an Ayiti ki pral fè ke mòd de dram sa yo, katastwòf sa yo, yo pa fè tout viktim sa yo e yo pa rann lavi nou on lanfè. Paske an Ayiti, chak jou, lavi se yon lanfè. E se jisteman konba sa a pou n mennen pou ke nou fè chak jou nou transfòme espas sa a an yon paradi. Mèsi. Dènye mo w Sam, lè a rive. Dènye mo a li pa lòt bagay, e zanmi, telespektatris, telespektatè, entènot, tout zanmi k ap gade nou la e fanatik Ann Gade, èske sa k sot pale yo la, èske yo pa gade w? Pa di sa pa gade w. Ou konsène, ou ladan l. Tout desizyon ou pran, 10 an, 15 an, 20 an aprè, l ap gen konsekans sou ou, sou avni w, sou avni pitit ou, sou direksyon peyi a ap pran. M te kontan ansanm avèk ou. N ap yon lòt lè. God bless you. I love you. Bye bye. Téléspectateurs, merci à chacun d'entre vous. E paske nou depase 60 minit nou t ap brase lide. Mèsi a Doktè Tello, mèsi avèk Kervens Villefranche. E nou pwofite okazyon sa pou nou remèsye tout sipò, tout motè Ann Gade. Pa egzanp, Philippe, mèsi e nou swete w bòn ane. Mèsi egalman avèk Thierry, mèsi avèk Roubens. Papash, nou apresye sa. Mèsi avèk ekip k ap gade nou la nan Boston, sitou madam Kerta Georges, Fontilus, tout moun sa yo k ap sipòte nou, k ap pale avèk nou, k ap ba nou moral pou nou kenbe a emisyon an. Ankò yon fwa, non pa m, se te IJ, Y Jeune. Men guess what? Kanta pou vye fanmi m yo, vye zanmi m yo, m ap toujou rele Ti Dobi, m ale. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade!